di se ou k vòlè lajan. Epi se li menm menm ki di, ebyen si se li ou te bay bagay nan machin nan epi k pran lajan. Ah, m fini pa reyalize se li k pa bon. Sensèman, m lakay mwen, m rete m ap reflechi avè w, m ap panse. Paske m di, you know what, lè w byen avèk yon moun nan sitiyasyon ke w ye a, menm lè w te fè m yon bagay ke m pa t vrèman apresye sa w te fè a, ou konprann, m pa t apresye sa w te di a vre. But, nan sitiyasyon ke w ye la, m konnen w bezwen sipò yon zanmi. E sitou nan Amerik la, pitit gason plede tye fanm. Imajine w lè w, si w byen avèk yon moun oubyen w rekonèt moun nan, ou fè de twa jou ou pa wè l, se chèche konn kote l ye wi. Paske l ka mouri la ou pa menm konnen non. An verite Jesi, m pa t janm konnen w te gon moun konsa. Tèt la bèl wi. Oh, mèsi pitit. Mwen menm ki te mennen m al fè cheve m wi. Ah, bèl bagay. Li fè w byen tou. Cheve a, li fè m sanble yon ti demwazèl. Pitit nèg sa yo son moun pitit tout jounen. L ap gate w. Tout jounen, si m koute nèg sa son moun chak semèn m ta chanje cheve nan tèt mwen. E moun ki gen mari? Epi l di, ou konn sa k pase madanm? W ap kouri sou 8 mwa la, ou pa rantre sou 9 mwa. Ou kòmanse sipoze mete kò w tankou yon ti demwazèl lè pitit la vini pou jwenn manman l son ti demwazèl. Gwo koze. Epi mwen menm, menm gen yon tonnè kraze la k vle tiye m. Kòman sa? Oh. Nèg sa ou te konn bay la deja. Nèg sa se bat mwen. Nèg sa pa janm fè m ti sipriz. Nèg sa pa janm ban m yon ti kòb. Gade ou menm kijan w se nan lajan w ap benyen. Men, ban m di w yon bagay. M konnen lè m te fèk rankontre w, ou te di m, misye se li k ap peye tout bil, fè tout bagay, yon seri de bagay pou ou. Ah! Jesi te konn fè yo. Men depi li jwenn ti fanm sa, ti fanm sa mare anba maji pitit, fè li pa vle wè m, leve zago sou mwen, tout kòb la se pou ti fanm sa. M konnen w di ou nan koze leve pye w. Kouman w pa ka fè jele sou zèl nan pou lete? Jesi, m pap ba w manti. M rive nan yon pwen, m ba sa vag. Ah. Ok, men vide avè m pitit. M bay vag. Paske Simon pa merite pou fanm ap fè majik pou li. Ou ap fè majik pou yon bon gason ou konnen kòmsi k ap la pou ou, ki respekte w. Depi moun nan kòmanse leve men sou ou, se ti frè lanmò l ye. E ban m di w yon bagay. Pa bliye l pa t konn leve men sou ou. Gen dwa se maji ou fè a vin fè l leve men sou ou wi. Non, maji tifi a fè a. Mwen sa fè, wè m rete, dènye fwa m vin la, m sonje w t ap pale m de bagay maji. M rete, m reflechi, m di kèt, m te ka al leve pye m tou. Paske nèg la gon vi, fanm la avè l, se mwen ki gen pitit la, se mwen ki sipoze madanm nan. Tout se pou mwen pou l ye. Evidaman. M vini pou m al leve pye mwen, apre sa m gon dènye refleksyon m fè, m di, eh, m toujou konn tande yo di, sa se yon konba l ye. Depi w antre ladan l, fò w toujou avèk epe w nan men w. M di konsa pase, m pa pral rantre nan sa. Dayè yon grenn bagay ke m gen, papa pitit la renmen pitit li, e se premye pitit li, kidonk sa vle di mwen priyorite, ou pa konprann. M di m priyorite, m pa wè poukisa m pral depanse lajan, al gaspiye lajan, al fè gangan rich sou mwen. Monchè ou te pran yon bon desizyon wi. Paske lè majik sa fèt ou pa konnen sa k te ka pase w non. Lè majik la frèt. Alò mwen menm, se pa kòmsi se pa m nan ki frèt non, majik pa m nan ki frèt ki fè m pran kou yo non. Se tifi a ki fè majik, ki fè Simon pa vle wè m, ki di ke se mwen menm ki jete pitit li, kounye a la li fè Simon ap maltrete m. Se fanm nan. Men, li leve pye l, li vin wè verite a. Men, si kòmsi m t ap rele Ayiti, m te di akselere, sa te twò piti pou Simon. Nou konpa twòp. Tout jounen w pral gon lajan pou depanse nan sa. Se sa menm. Ou pa konprann. Men konprann bagay tou tankou w sot di a, Simon pa merite sa. Paske imajine depi nèg la nan leve men sou ou, ou pa gen mari ankò, pitit ou gon bourik w ap viv avè l. Son bourik w ap viv avè l. Son sèl bagay ou te ka fè pou li wi. Ou t ap just fè yon maji, kase zago l, epi mete yon asirans sou li, foule l nan yon nursing home. Se sa sèlman pou te fè. Gason k ap bat fanm se sa pou yo fè. Non men se vre pitit paske èske w ka kite nèg la yon bon jou l ka kokobe w. Imajine w si moun nan ap trete w konsa devan timoun nan, e sitou timoun nan se yon ti gason, demen si Dye vle l aji menm jan avèk l ap fè fanm menm bagay la tou. Se sa anpil paran pa ka konprann, lè w gen pitit ou, gen de diskisyon ou pa sipoze ap fè l devan timoun nan. Demen si Dye vle timoun nan pral aji menm jan avè w. Paske pa bliye timoun nan se ou l ap follow. Lè w gen yon ti gason, tout lasent jounen w la nan kont avèk manman, tout lasent jounen w la nan kont avèk manman. Timoun nan pa gen lòt bagay ke l ap aprann de ou menm, se fason w trete manman w. Demen si Dye vle se konsa l pral trete yon fi. E si se yon pitit fi w genyen tou, demen si Dye vle konsa l ap di, li pa bezwen mari. Paske fason l konn wè papa l ap trete manman l, li pa bezwen mari pou sa. Pafwa paran yo pa konprann sa. Gen de paran lè yo gen timoun, timoun nan se yon bagay ki trè trè sansib. Gon fason pou w jere pitit ou. E l pa janm bliye tou. Demen si Dye ve pou li menm, pou l pa aji menm jan. Ti, Dieu soit loué, lè li te leve zafè sou mwen, Junior pa t.